Ki bò w pral la ou bèl wi? M pral nan jaden, m pral plante manyòk, m pral plante patat, m pral kale bwa. M pral pikwa nan men m. Moun nan wè m pral lekòl, l ap mande kote m prale, m pral nan jaden. Erezman ke m konnen ke se tout moun ki te manje nan lajan sa a k ap pase. Lè yo pase, ki bò yo pwale? Yo pwal nan simityè! Wi, mezanmi, souple, tonton, si yon moun vòlè w lajan, li ba w lòt ladan, menm si lòt la pa regle anyen avè l, se yon ti kabrit l achte sèlman ak 12 goud bonbon, l ap mouri? Wi, l ap mouri! Mezanmi, gad yon lanmò kri! Kote w abite? Kote manje ap separe. Kijan w rele? Tou depan. Si m gen yon moun ki mouri k pa kite anyen, m ka rele, Woy! Woy! Men si toutfwa tou l kite anpil byen tou, m ka rele, Anmwey! Men kòman li ka kout lajan sa? Hein? Li twòp. Li twòp? Wi. Kouman l twòp la cheri? Bon m pa abitye gen tout lajan sa non non. Non, se pou ou l ye. Se pou ou l ye. Nan sèvis sa? A 3 zè, 4 è, 1 è, 2 zè. Ok. Sa w pral fè nan sèvis sa? Lè m ap chante Baby oh, baby oh, baby oh. Wi. Nanan, qu'est-ce que la terre? Atè wan kanivo na la li na la. M manke ti rad wi lè m ap benyen pita rad. M ap achte yo pou ou. M ba nou m ap mennen nan makèt. Non, non, shop, m ap mennen nan shop. Non, non. Gon moun ki di konsa, o, o, lè w vin lakay mwen, m pa konn ba w kòb. Èske m pa t ba w kòb? Ou konn ban m kòb deja. Ah, men te manti yo. Èske misye pa menaj ou li ye? Oh, se frè m nan k ap di pou m renmen avè l. Ki moun? Mwen k menaj ou a? Ou pa t menaj mwen. Ou byen fè. Jij ap pran lari ap mande jistis e jistis nan men yo menm moun fou sezi. Ooh migrant m fou. Ouvè liv la pou montre. E pa tire m, e pa tire m tire l. Kòmsi e konsa manman w achte l? Talè ouvè djòl ou. E konsa liv la fèt. Konsa liv la fèt? Pran gaz la men. Pa fè sa, pa fè sa, poko vide gaz la, poko vide gaz la. E konsa, e bal bal. Wap ban m blag la? Ban m blag la. Men kenbe l nan men w, kenbe l nan men w. Kenbe l nan men w. Kenbe liv ou nan men w. N ap boule misye Talè, kote manman w te voye w? Talè, gade m. Kot manman w te voye w? Patat li te voye w achte oubyen lekòl li te voye w? Manman m voye m lekòl. Fo. E konbyen di ou pral kwit la? E men sa, 4 gode pou n ta kwit wi pa. Oh, 4 gode fo, ou pap manje? Kijan m pap manje a pa? E men 4 gode se te wi l ye pou mwen. E men te l ye pou mwen, m di w 4 gode sèlman w ap kwit. Ki maladi w soufri? M pa t ka manje anba rejim pou m te manje yon gwo mamit diri. Ki pi move mwayèn ou te fè lè w te lekòl? Yon mwayèn 9. Si w pa t ap mande mal pou èks ou, kisa w t ap swete? Pou l jwenn moun, pou l jwenn yon moun k ap swete l pi devan. Dènye fwa w te fache, kisa k te fè w fache? Madanm mwen te fè yon manje l pa t kite graten an mwen. Èske de fanm goumen pou ou deja? Wi, m te pran sa k te pèdi a paske m pa pral ret atè ak Isèn nan kay mwen an pou l vin bat mwen. Bonswa machann. Bonswa mesye. Kòman w ye? M byen mesye. Pou konbyen kòb ou bay manje? 30 dola mesye. M ka achte an detay? Wi. Ok madanm, ban mwen 7 dola diri, 3 dola graten, 20 goud sòs pwa, 3 dola legim. Mesye sa w genlè fou mesye sa. Yo Steve, a gen la. Koze. Ou genlè pa wè kiyès sa. M pa wè non. Se mwen menm Jean Bernard, m te avè w epòk ou te konn kriswa. Oh shit! Jean Bernard, wi. Jean Bernard, wi. M pa konprann m sonje w te nwa. Sa. Sa w ap gade a se vrè koulè m. M te sal m konn savon ki eklèsi sa. Ou eklèsi. Papa, w ap pati? Kote w prale, papa? Ou pral avè m? Non, papa. W ap pot jipon pou mwen? Ti rad bonbon? Avèk tout bagay. Epi m ap ba w ladan, papa. Wamba chich, papa. Wamba chich. Ou, ou, wamba chich, papa. On moun ou renmen m, men si w pa renmen m jump m travay pou sa wi, menm si w pa renmen m m pap bloke w. Se pou gade stati m pou ekri pou pann tèt ou anba kamyon. Oh! Wi, ou fò sezi. Non mwen se mouri, fò n sezi. Mwen nou pa ka tchwe m non mwen menm. Talè, ki ti nonm sa a? Djelere. Oh! Ou konnen m. Talè. Wi gade m byen, mwen menm, mwen, m pa vòlè bagay moun non, m pa achte kredi nan men moun. Mwen, m pa t lamante. M konnen w te pati, sa w vin fè isi? M tounen nan peyi m. Sa k genyen? Sa nou fè a m konnen nou. Nou mele. Nou gen pwoblèm. Pwoblèm? Ah, ou tounen? Wi m tounen. Nou wè sa pase ka manje m. Konnen lougawou ye wi. Se ou avè moun, avè moun ou k met ansanm, nou fè m, nou boule kaka chat mawon nan mouda m. Nou fè m al Rwanda lanmò. De Rwanda lanmò lwen m yo fout bak mwen Ayiti. Mwen m vini pou mwen. Tout cho tout limen. Gyèt marenn. M ap konn sa tout lajounen. Lè w ap pale woy woy, ou pa nan kè m cheri. Respekte m pou padone m, padone m, ou pa nan kè m cheri. Hey, ki chante? Sa w gen pou di m? Sa m gen pou di w se sa m pral di w la. Èske e zanmi w m ye? M pa benyen pou zanmi m non. Pa tiraj ou. Ey! Kiyès? Mwen ta benyen pa tiraj la, mwen ta benyen pa tiraj la? M pa t ap janm pa tiraj ou. Èske m se menm moun avè w? Fout kò la dwat paralèl, oblik. M ap fout sab la egwi bal la. Fraksyon desimal. Son ranson w remèt la. La de dwat son paralèl. Mwen m pa konn nan tenten a moun non mwen menm. Se mwen ki pou di w bagay sa. Kolèt figi w pa kolèt figi m. Pase m gon jan m ye. Ki jan w ye? Jan m kanpe a. Wi jan w kanpe a vre. Ou pa wè m? M wè sa vre. Mannken wi. Mwen menm ou pa wè m tou mwen menm. Mannken wi. Mwen menm ou pa wè m. Oh! Dyelere mannken wi. Ou pa swiv mwen menm tout sa m mete tout fè m fre, tout vye tchoul yo. Ou pa e sou mwen yo vle rete? Ah paske yo pa konn gou bouch yo. Yo pa konn gou bouch yo. Wè lotrejou la gen youn m rive sou li la, m chavire ti tèt li, m fout li 20 goud. Sèvèl poul. Les sèvèl poul sont toujours remarquables. Sa k fè kòman.